Roody Roodboy. Bon, on wazif tankou Roody Roodboy, avan yè m wè k ap vole, k ap ponpe, pran pòz li fache, pase Jimmy Danger di l, pitit li a pa pou li, se pou granpe l ye. Mwen estime ke rezo sosyo fè yon erè. Ki erè yo fè? Yo ta sipoze mande moun de agriman, de papye, de dokiman anvan pou pot tèt ou vini sou platfòm nan. Kisa w ap vin regle? Pou yo ta mande w de bagay yo konnen ki difisil, bagay pou ta al lekòl pou yo, pou fòme tèt ou pou yo, apre pou pot tèt ou vini sou rezo a. Se sa k fè m di w yo fè yon erè. Mwen menm, espesyalman m pa t ap la devan w ap pale. Paske mwen estime mwen pa konn pale ase pou m ta devan yon moun, yon kamera pou m ap pale la pou moun ap tande m. Alevwa pou yon vwayou, yon granm maten l leve l chwazi met yon kamera devan l pou l ap denigre kiyès yon atis. Yon atis ki fè efò nan lavi l. Yon atis ki pa masisi. Yon atis ki pa nan dwòg. Yon atis ki pa konn vòlè. Yon atis se mikwo l konn kenbe pou mete l la jounen jodi a la. Epi yon vwayou yon bon jou maten, yon tèt pete, yon tèt kre, sot kote l soti yon bon jou maten pou l ap vin denigre. Menm mwen menm tou, lè m leve e m ap gade Jimmy Danger, E m te anvi met kamera m devan m lè m pap fè anyen e pou m t al pale moun mal tou. Men malerezman, pwoblèm ki vin arive genyen, depi w ap swiv Jimmy Danger e ou pa gen okenn konsèy w ap pote, se pale moun mal maten, midi, swa. E moun sa yo e ou wè k ap pale moun mal la tankou Jimmy Danger, Ezayi fòkè, w ap wè yo gen pil moun k ap swiv yo. Men ou menm ki pote yon bon ti videyo, ou p ap gen okenn moun k ap swiv ou. Ayisyen renmen lè w ap pale moun mal. E Jimmy Danger li menm, li pa pote okenn konsèy pou pyès moun. On moun ke vin avèk pwòp pwodui pa w sou rezo sosyo a. Ou ka kopre, ou ka kopye, se vre. Men se pa yon kochon tankou Jimmy Danger.